Salut, non pa m se Narcisse Yvance. Jodi a m vin montre nou kijan pou nou reset Samsung Galaxy J7 Prime. Gen 2 fason ke ou ka reset Samsung Galaxy J7 Prime nan. M prale premye fason an pou nou ka wè. N ap antre nan paramèt. Lè n antre nan paramèt, n ap desann. Nou desann nan jesyon global. Epitou n ap klike reyinisyalizasyon. Epitou pral klike sou reyinisyalize toutes les données. N ap desann anba. Sa e tout bagay ke nou wè ki pral reyinisyalize. Mwen te gen 2 aka e kont Google sou telefòn nan. Sa vle di wè Messenger, tout bagay sa yo, Facebook yo pral reyinisyalize. Reyinisyalize. M klike sou reyinisyalize. Mwen te gon pin, m pral klike sou pin nan. Kisa nou wè yo ekri la? Supprimer tout. M klike. Yo di m activer les données mobiles. M klike activer. Men rasire w ke w gen entènèt sou telefòn ou lè w fè sa. Jan nou wè sa e premye metòd la. Ou peze sou effacer, supprimer tout, epi tou aprè, telefòn nan ap reset. Men lòt metòd la. Lòt metòd la, kisa w pral fè? Li pral mande pou etenn aparèy ki nan men w. Une fwa ke telefòn nan fin fème, sa w pral fè? Ou pral peze volume plus anlè a la, ou pral peze bouton power ki sou kote sa la. Epi tou peze, mete men dwèt lepous ou sou volume plus anlè ansanm. Epi tou, ou pral peze bouton sa an menm tan. Sou 3. 1, 2, 3. Tou le 3 an sèl kou. Wè kisa l di m la? Reboot system now. Wè l make reboot system. Ou itilize bouton volume anba pou desann. Ou ale la nan wipe data factory reset la. Ou peze bouton power a. Kounye a li di w konsa ke èske w si ou ale, ou di wi. Kounye a ou peze menm bouton power a ankò. Vwala, l ap reset la kounye a. Jan nou wè a la, se telefòn nan ki ap ouvè la, di hi there, sa vle di salitasyon, wè start. Wè kounye a la ou pral mete ki lang ou vle, ou konprann? Mèsi dèske w te gade videyo an. Si w renmen videyo an, m ap di w kite yon like, epi tou kòmante, di m jan w renmen videyo an, e pa bliye abòne a chanèl lan pou plis jan de videyo konsa. Yon lòt fwa, bye.